E jan m di an, nou kontan ke nou reponn a lapèl. Pastè a gen legliz pa l. Pè a gen legliz pa l. Oungan an gen peristil pa l. Nou menm mizisyen, nou gen klèb, nou gen tanp pa nou. So, lè antèman an fèt pou selebre lanmò, nou menm nan lasware, nou pral selebre lavi. Paske imedyatman prezidan an mouri, jan yo tiye l lan, jan yo asasine l lan, malerezman, menm jou sa, solèy la te leve, ki vle di fò nou kanpe e kontinye mache. Nou te fè nan memwa li pa respè pou peyi nou, nou te gen wikenn 9, 10 e 11 ki te pwograme, nou te oblije cancel e m ap pwofite remèsye konpreyansyon pwomotè sa yo ki te ba nou chans cancel e kòm Ayisyen tou ki te reyaji e pozitivman tou a sitiyasyon ki te trè sansib a sa k te pase an. Nou rebalanse, m ta ka di, aktivite nou wikenn pase. E jodi an se te antèman mesye sa ki rele Jovenel Moïse. Nou pa ipokrit nan djaz sa. Klass gen 2 zan nou pa Ayiti akoz de pwoblèm ensekirite. E lè n di l, gen anpil moun ki ri nou, paske petèt lòt djaz desann pèfòme, e se nou menm, se feneyan nou ye, se sesi. Nou menm nou wè kòm je fon, nou kriye davans, nou wè pwoblèm nan. E si peyi a te gen sekirite, pwòp prezidan nou pa ta ka mouri nan kondisyon ke l mouri an. So se sa k fè nou menm nou te fè chwa depi 2 zan nou pa al fè biznis an Ayiti. Don't get me wrong. Tout moun ki la desann Ayiti paske nou atache a Ayiti, nou gen fanmi, nou gen biznis an Ayiti. So nou Ayiti, men Klass in a whole, nou pa desann an Ayiti pou rezon ensekirite. Ou pa bezwen fanatik Jovenel, ou pa t bezwen pataje ideyoloji Jovenel pou w dakò ke sa k fèt la, li pa bon. Jan l fèt la, li pa bon. Li pa merite lanmò, pa gen anyen serye pase sa nan sa k ap fèt an Ayiti an. Gen kèk bagay m pral di nou la, avan Klass kòmanse jwe, e not to worry, Vibe pral jwe on time, paske se yon djaz konsa nou ye, lè n ap jwe avan, nou pa fè feneyan, depi a 11 è tout moun la, e lè l 2 zè, Vibe pa gen stage li. But I'm trying to make sure that this message gets across, because Ayiti, ou pa ka blame 50 moun ki pase o pouvwa. Fò w di nan tèt ou, at some point, 50 moun pa ka wrong, 50 moun pa ka move. Sa vle di ke fò w doute de ki sistèm y ap fonksyone ladan l. Paske tout Ayisyen k ap fè kanpay yo, yo dote de toutes les bonnes intentions du monde, epi kou yo rive anndan, yo chita nan chèz lan, se dezòd. Men gon kote fò w di tèt ou, èske moun ki fè kanpay lan se li k nan pozisyon an? Èske moun ki fè kanpay lan se li k senatè, se li k prezidan an? Fò w poze tèt ou kesyon sa. Klass pa t vote Jovenel, Klass pa t kanpe avèk Jovenel oubyen PHTK, men Klass pa t kanpe avèk opozisyon non pli, paske nou pa trust youn ladan yo. Nou menm se peyi a nou, se peyi n ye nou menm. Se Ayiti n ye. Men sa k rive la, si se yon mesaj ki voye, li pa bon. Nou di sa plizyè fwa. Jovenel Moïse mouri, misye mouri nan move sitiyasyon. Men se nou menm kounye a ki pral detèmine si misye ap byen mouri ou si l ap mal mouri. Se nou k pral detèmine si peyi a se pou nou l ye oubyen se yon ti espas yo ba nou pou n foure pye n. Paske Ozetazini la, gen anpil moun ki envèsti, k ap fè kòb, ki wè envèstisman yo, men yo pa menm ka pase devan Mezon Blanch. Paske peyi sa se pou Ameriken l ye. Ayiti, mwen m panse se pou Ayisyen Ayiti sipoze ye dabò. Ok? So sa vle di ke kenpòt moun gen dwa rantre nan peyi a, vin envèsti, vin fonksyone. Se konsa tout peyi ki vle avanse, ki vle pwogrese fonksyone. Men pa kont, se pa moun ki sot deyò ki sipoze ap dikte sa m sipoze fè lakay mwen. So m twouve bagay sa yon ti jan lèd paske pwoblèm Ayiti, m ap di nou sa, pwoblèm Ayiti se nou k nan klèb la la ki pwoblèm Ayiti. Se mwen menm avè w ki sipoze lisid, ki sipoze edike, ki sipoze fè klas, fè kolèj, fè yon seri de bagay. N ap pale de 85 pousan analfabèt. Si peyi sa egziste, se moun sòt ki fè l egziste toujou. Paske nou menm ki gen lespri a, se nou k fucked up peyi a. Mwen m ap pale ak granmoun, pa gen timoun nan lè sa nan klèb la. Ok? So sa vle di ke met granmoun sou nou, gon seri de reyaksyon. Wè, gon seri de analiz, gon seri de refleksyon kòm moun nou pa sipoze ap kontinye fè. Menm si se an blag, gon seri de bullshit nou pa sipoze ap voye, paske nan moman sa la, anpil nan nou deja gen timoun, e sa k poko gen timoun, aple a gen timoun. Mwen menm m wè yon pakèt moun nan vi m. M gen chans wè Elvis Presley. M gen chans wè Michael Jackson. M gen chans wè Prince, Manno Sanon. M wè Shoubou, m wè Koubano. Kisa nou menm nou vle timoun nan fè yo wè demen si Dye ve? Ki moun yo pral wè? Paske nou sispann pwodui moun. Nou gen lontan nou sispann pwodui moun. Paske chak peyi fè ewo chak jou. Nan lekòl la gen ewo k ap fèt. Nou menm, chak kou n bezwen pale de grandè, se de Desalin nou pale. Chak kou n bezwen pale de grandè, se de 1804 nou pale. Èske pa ka gen moun ki ka fè 1804 la jodi a la nan mitan nou? Èske pitit nou ki, nan, I'm serious. Mwen m pa bezwen pòs nan gouvènman. Klass pral jwe. Men, kòmsi gon seri de bagay m kenbe anndan m, m pale avèk antouraj mwen, I think it's about time m pale avè nou. E gen de bagay tou m ap di la ke m di deja. Ok, li ekstrèmeman enpòtan ke mesye sa a, gon seri de bagay li konn di, m pa t konn wè yo. Malerezman, I'm sorry, se nan lanmò a mwen wè yo. Se nan lanmò a m tande yon seri de diskou, pandansetan mwen m konn di sa, paske si yon nèg vini, ou di ke ou pral dirije Ayiti, ou pral ede Ayiti. Si m parèt m fè kanpay mwen, m pwomèt ou pou m ede w, epi lè m parèt, sa m te panse an se pa sa.